bay ti medam yo k ap vini an konsèy, ki benefis. Mari w chache nèg ki gen papye. M pa janm te di bagay konsa. Kounye a l monte sou TikTok, ou pa okipe Naïva bouk pendouk. Kounye a la, lè m fin ba l repons li, m fin kaka sou li, li vin monte nan yon lòt TikTok ankò. Oh, m panse w te pi bouzen ke sa, fò w al nan lekòl bouzen. Gade bayakou. Lè pou m t al nan lekòl bouzen an l pase. Ou tande chen sal. Lè pou m t al nan lekòl bouzen an l pase, paske tout kawòt mwen nan men m la. Tout kawòt mwen nan men m. Se yon paspò ameriken k nan mouda m. Sa vle di lè pou m t al nan lekòl bouzen an, li pase. Kounye a w konn ki moun pou bay konsèy al nan lekòl bouzen? Se jenn fanm ki fèk ap vini yo. Kòmsi, anyen pa janm fini pou ou? M panse ti bouch pa gou m te gen avè w semèn pase anwo a, m panse sa te fini la wi. Kòmsi, paske w se Patricia, Marijàn gran krèk, Marijàn gran langyèt, epi w panse tout moun ka pè w, ou panse w ka moute sou tout moun nèt. Ou konn sa k pase bouzen? Ou wè moun sa, m toujou gon sizo nan men m. Ou konn poukisa sizo sa? Se pou bouzen ki panse krèk ou twò long. Se pou bouzen ki panse krèk ou twò plen men w. Epi depi w rive sou mwen, mwen menm mwen koupe langyèt ou. Kloup! Gyèt manman w. Ou konn sa k pase bouzen? M pral mete w bout krèk jodi a la m ap fè w pa janm ranse a moun ankò. Si se krèk ou k twò plen men w, si se krèk ou k twò long, ebyen jodi a m ap koupe ladan l, m ap ratresi ladan l. W ap toujou ranse a moun wi, men lè w wè mwen menm ki parèt devan w anba videyo, pa ranse ankò. M ap fè w pa janm ranse a moun. M tande w di m konsa tout kawòt ou nan men w. Tout kawòt ou nan men w ak kisa? M tande w di wi ou gen paspò ameriken nan men w. Paspò kisa? Èske w esplike moun yo konbyen tan ou fè depi w ap konyen? Konbyen vakabon sal, konbyen malandren kòlèt sire, konbyen vakabon kòlèt siman, konbyen bayakou ou konyen, konbyen pòtè ou konyen avan w resi reyisi ou gen paspò sa nan men w? Èske w esplike moun yo pandan paspò a nan men w jodi a la ou pa wè plas nan koko w? Ou pèdi siksè langyèt ou. Èske w esplike moun yo sa? Paske w konyen twòp. Ou konyen twòp avan w resi vin gen paspò sa nan men w pou w ap frape lestomak ou di tout kawòt ou nan men w nan, se paspò ameriken ki nan men w nan. Fò w esplike lemonn tou, w ap chache koko w pou pise jodi a la, ou pa ka jwenn li. Tèlman w leve malandren sal, kòlèt sire, kòlèt siman. Nan vakabon konn ap konyen yo, nan bayakou konn ap koupe yo. E pa mwen menm, paske mwen menm se yon bayakou ki gen pafen sou mwen. Malgre m nan machin mwen gade, m ap sèvi avèk Bleu de Chanel. Gyèt manman w gade. E pa menm pa pafen drive, e pa menm pafen pou m soti menm. M flite pafen sou mwen, ou konn poukisa? Paske chalè langyèt ou kote w ye dèyè kamera ka vin bonbade m la, m flite pafen sou mwen pou m retire movèz odè ki anndan tou langyèt ou bouzen santi. M ap fè w pa janm ranse a moun ankò. Se pou dènye fwa w ap fè videyo pou lonmen non pou ranse avè m. Dènye fwa, kon nan gyèt manman w bouzen. M pa Shabba ki t ap griyen dan avè w, ki t ap jwe avè w. M tande Shabba t ap rele w bout doum. Mwen menm, m pa ap rele w bout doum mwen menm. Mwen menm, m ap antre anndan tou bounda w avèk ti chèz mwen, avèk balèn mwen, avèk farin mwen, avèk gode dlo m pou m al trase vèvè anndan bounda w, pou m al pase leson. E m pa prale pou m kite machin mwen an. M ap antre ak tout machin mwen anndan langyèt ou, paske m pa pral mache a pye anndan tou bounda w, paske odè bounda w ka bonbade m anndan bounda w. Ebyen m p ap mache a pye. Lè m rive fò m jwenn yon machin pou m kondwi anndan tou bounda w. M p ap kite machin mwen an. Fò m kondwi anndan tou bounda w. Aprè pou m soti kon nan gyèt manman w. Ou wè Izo pran plak YouTube, m wè nou tout ap plenn, nou tout ap pale anpil. Mwen menm m pral pran plak mwen anndan tou langyèt ou. Anndan tou bounda w m ap rantre pou m pran plak mwen an. Epi lè m soti pou pèp la bat bravo pou mwen. Ou pa wè kòman y ap bat bravo pou Izo la paske l pran plak YouTube. Ou pa wè ki valè pale anpil ki genyen. Ebyen mwen menm m pral pran plak mwen anndan tou langyèt santi w la, kou langyèt manman w. Chawony. M tande w ap vin di konsa, o wi se medam k ap vin yo pou m bay konsèy sa a, pou m di yo al lekòl bouzen. M pa ka voye medam yo lekòl bouzen paske bouzen pa gen garanti ladan l. Bouzen pa gen okenn garanti ladan l. Lè yon fanm ap fè bouzen, ou mouri mò koko santi. Ou mouri mò koko bouton, mò koko ap de nwèl, mò koko sos. M pa ka bay ti medam yo k ap vini an konsèy. Ki benefis bouzen gen ladan l? Lè w fè vi w ap konyen, w ap mache konyen, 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 konyen. Ou panse w gen paspò nan men w jodi a epi w ap frape lestomak ou. Epi jodi a la w ap chache siksè koko w pa ka jwenn li. Se sa itil ou. W ap chache plasman koko w pou pise w pa ka jwenn li. W ap lave bounda w, w ap pase men w, ou pa santi anyen koko w fane.